Alo, ou tande mwen? Wi, kòman w ye? Ebyen nou la n ap gade, n ap gade piti piti. N ap koute w. Monchè, entèvansyon m aswè a, se yon bagay ki, m ap di w ki, ke mwen menm m anvi pataje aswè a avèk tout moun k ap rele yo. Stanley, ou wè bò lakay mwen, kote m abite a? M konnen sa m pral di a la petèt m gen dwa ap leve demen maten la m jwenn yo fizye m devan lakay mwen, paske anpil moun konnen m nan zòn nan. M ap di w byen, si n ap pale sou lanmò prezidan, paske mwen menm m se yon ansyen chaje de misyon anndan ministè enteryè ki te detache dirèkteman pa PHTK, sètadi prezidan an menm, an palan de prezidan Tèt Kale. Sa se moun k ap pale a la, se si ke y ap tande vwa m, si y ap tande emisyon an, y ap wè kiyès k ap pale a, yo konnen. Depi w di Prens, Prens, yo gentan konnen m. Se sa k fè m pa t vle tèlman idantifye m nan tout sa k ap fèt, men peyi a rive nan yon moman, gen de pawòl fòk yo pataje. Stanley, ou la wi, m mèt pale? Oh, m ap tande w a 200 pousan. Ok, ok. Si n ap pale de moun ki asasinen de Kolonbyen yo, ou wè yo montre w la a. Kolonbyen sa yo, m pa konn si nou raple nou te gen yon batay ki t ap fèt la ant Taraz e yon kote yo rele Fesa ki anfas mwen la lòt bò a. A, m sonje trè byen. Nèg yo te debake al tire sou gang yo. Ok, ok. Ou wè Kolonbyen sa yo? Kolonbyen sa yo, se yo menm ki te konbat bandi sa yo anfas la la. Se nèg mwen konnen a zye m. Nèg sa yo wè yo pran la. E nèg mwen wè a zye m nan zòn nan. E mwen menm m abitye kwaze avè yo nan zòn nan, ap mache a pye tout epòk gè a la. Aprè yo fin fè gè a, yo nan tout zòn nan la, y ap mache alèz la. M te konnen nèg yo a zye m. Sa vle di, gon jou maten, nan dimanch, nan menm konba sa a, lè m vin idantifye nèg yo byen, se lè pandan y ap fè yon atak nan maten, li te ka nan yon dimanch maten, egzakteman tankou jodi a, m ap sòti nan machin mwen, epi li te ka nan 7 è di maten, pral nan 7, wè, li te nan anviwon 7 è di maten. Epi m tande pwep dèyè machin mwen pandan m ap sòti. Bon kote Jeanne Babankou m kwè, Jeanne bagay Jeanne Babankou sa, m kwè se Martelly k achte bagay sa. Bagay sa, si w bezwen wè moun sa yo, wè moun n ap pale de oliga yo, se la yo tout al kip la. Se yon seri de ti granmoun k ap eksprè figi w la, k ap gouye, k ap fè tout afè yo la. Anndan kote m ap di w la la, bagay chato, bagay kote k te gen Jeanne Babankou a. Ok? Lè m rive nan zòn sa a, m tande yon machin fè m pwent. Lè m voye zye m nan retwovizè m, m wè se pikòp sa w wè, pikòp gri sa a. Ou wè yon moto ki san limyè dèyè lokasyon sa a, e li klaksone m nan do m. Mwen kouri voye tèt mwen akote, e nèg yo pase. Lè pandan m wè nèg yo ap pase, m wè men longè zam nèg yo nan men yo, yo genlè pral pase pa Tomasen pou y al. Oditè, w la, ou la oditè? Wi, mwen la wi. Non, ou menm kote w ye oditè? North Carolina. E, oditè tanpri, fèmen pou mwen pou 5 minit, fò nou kite oditè Pòtoprens lan, paske misye ap ban nou yon seri de detay la kle ki enpòtan, nou pèdi misye, tanpri fèmen, kite misye monte pou mwen. Alo? Wi, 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 Stanley. Se ou, se ou, ok, ou mèt kontinye, tanpri. Pou fin pale w. Paske gen kèk etap m pral ba ou la. Ou wè sa m pral di w yo la? Yo verite e se bagay mwen viv anndan pouvwa a. M te anndan ministè enteryè. Tout lè epòk Fednel Monchéry m te anndan ministè enteryè. E moun k ap pale avè w la se yon moun ki bon zanmi Fednel Monchéry k ap pale avè w la. E ni Lamòt sa w wè k lòt bò a la tou. A tout kouzen l yo la nan zòn nan. Misye, lè m voye zye m nan retwovizè a, m wè menm pikòp sa w wè ki t al tiye prezidan anba a, se menm li menm m wè nan televizyon k ap parèt, ki parèt. Se lè m gade byen, m di, o, m konn moun sa yo? O, e pa nèg sa yo te misyon, yo te vin fè bagay sekirite, bagay sa yo, etsetera. A pa nèg sa yo nan asasina prezidan an? Prezidan an te konnen nèg yo sou sòl la. Lè nou, lè ministè enteryè, gen yon gwoup 11 manm anndan ministè enteryè ki travay nan sèvis teknik e dankèt. Lè yo rele prezidan an, nou fin travay, yo travay sou dosye a, epi yo rele prezidan an, yo di prezidan an, a, monchè, gen etranje sou sòl la wi. Prezidan an di wi, li okouran nèg yo, men l ap arete yo kanmenm. Nèg ki, nèg ankò k asasine nan antouraj prezidan an, kiyès ki te fè nèg yo antre? Se menm nèg kote m ap pale avè w la la a. Se menm yo menm ki te antre nèg yo. Se sa fè lè n ap pale de oligak tou. E, non, e, rete, rete la, rete la, oditè. Lè w di menm nèg ki fè yo rantre a, de ki nèg w ap pale? M ap pale de nèg, nèg sa yo, oliga sa yo. A oligak ki nan, oligak ke w di ki te nan Babankou a, nan zòn Babankou la. Mwen menm, m ka pèdi, m ka menm mouri la demen maten, gon seri de nèg la si m site non yo la, paske nèg yo e la yo ye, kote m ye a e la yo ye. Se la, se nèg sa yo k antre nèg yo. Se yo k fè yo vin la a. Sa vle di, lè w tande bagay la pase a, lè yo te di prezidan pou l arete nèg yo, prezidan te di wi l konn nèg yo sou sòl la, men l ap arete yo kanmenm. Prezidan panse antouraj li te ka sekirize l. Men m ap di w yon pawòl, Stanley, ou mèt dakò avè m, ou mèt fache tou, m ap di w li ouvètman. Prezidan se yon prezidan kreten e ki sòt. Se sa k voye misye anba tè. Paske si misye te konnen w pral mennen yon batay konsa, e w konn nèg sa yo, yo pwisan atè a konsa, premye sa w t ap fè, se pou te pran, ale nan peyi w Pòdepè, pran nèg ou konnen w te leve avè yo, voye yo al pran fòmasyon militè. Lè yo retounen, epi se nèg ki te nan do yo, chanje yo. Ou pa ka se menm ansyen nèg sa yo ki te ba w chèf sekirite. Kòman w ta fè pa mouri la a? E misye te toujou, misye ankò swiv deklarasyon ansyen prezidan an, w ap wè l ap di w wi li te pale misye, te di misye bagay sa yo pa rantre ladan yo. Sa sa vle di sa? Dezyèm bagay ankò m ap di w Stanley, kote m wè misye prezidan an se yon prezidan ki te kreten, e sa fè lè l ap pale l ap di wi jistis pou li, wi m aksepte jistis, men mwen m ap di w ouvètman tou misye se te yon nèg ki te kreten, youn nan prezidan m konnen ki te pi sòt ke m te konnen pase la nan pouvwa a. Excusez-moi, excuse-moi l'expression, wi, paske se prezidan tout moun li te ye, prezidan m li te ye tou. Men m ap ba w li jan li ye a, paske fòk nou aprann bay verite a jan li ye a, kote li ye a. Mwen menm m asiste, m te kòdonatè adjwen, e ou konnen fwontyè la depann de ministè de lenteryè. Yo pran, yo fè misye pran ansyen DG Fednel, pran yon asasen ki rele Blanchard al kòdonatè jeneral fwontalye. Depi lè sa m di misye wè, se nèg yo k ap mennen prezidan sa a, wè prezidan sa a, y ap mennen l yon kote, gon kote l ap rive l ap nan ti soulye l. Yon asasen k abitye tiye moun pou menm Michele Matala sa a w ap pale a. Yo pran misye, yo fin mete misye kòdonatè jeneral fwontalye. Menm direktè jeneral la, ki te Fednel Monchéry alepòk, pa t menm vle al enstale misye, paske lè misye wè se yon asasen yo pral ba l enstale kòm kòdonatè jeneral fwontalye, menm misye ap rale kò l, men kòm nou menm nou te 11 manm, te pami 11 manm ki t ap travay nan sèvis teknik e dankèt anndan ministè enteryè, misye vini konsilte nou. Nou di misye, monchè, daprè konsta ke nou fè de misye e ankèt nou mennen, misye pa diy, onèt, misye gen onètete ase pou n ta mete l kòm kòdonatè fwontalye jeneral. Ban m mande yon bagay, ban m mande yon ti presizyon. E, ban m mande yon ti presizyon, m ap mande yon ti presizyon. E, lè nèg yo t al tire a gang yo, e kolonbyen yo ki tiye prezidan an, lè nèg yo t al tire a gang yo nan tèt laboul lan, se te ki epòk li te ye alepòk? Se te epòk avan prezidan mouri. Ki mwa, nan ki mwa li te ye? Nan menm, nan, nan, tande, nan jen, fen jen. Fen jen. M tande tou yo di ke nèg sa yo, yo te nan Vilaj de Dye avèk gang yo. Èske bagay sa a se vre tou? Bon, mwen pral ba ou yon istwa. Bon, mwen pral ba ou pi byen. Kote m ap pale avè w la, e bagay mwen wè a zye m, mwen menm mwen viv li, e nèg yo rale zam sou mwen la, nèg yo rale zam sou zanmi m la tou. Nan tèt Dezire a. Laboul. Sa k rive, nèg yo mwen menm a zye pa m, mwen wè ni Izo, ni Izo ni Manno nan zòn nan la. Depi lè m wè mouvman sa a, m di kèt, zòn nan sible, zòn nan gate. Finalman, nèg sa yo, Izo a Manno, nèg sa yo, yo te ap apiye baz nèg ki te anlè se sa. M pa konn si w konprann non. Nèg sa yo pa t avèk, m pa konnen si aprè yo te vin gon alyans a Kolonbyen yo. Men m ap di w byen, nèg yo lè yo t ap goumen an, okontrè se kont nèg Izo yo t ap goumen. Nèg sa yo pa konn anyen non nan Ayiti menm. Se sa k fè m doute fò, Stanley. Gen anpil nan Kolonbyen yo k pa konnen zak sa k fèt la, ki nan prizon la k pa konn zak la byen. Paske nèg ki gen ladan yo ki konnen, men gen nèg ladan yo, se si ke ki inosan k pa konnen zak la. Yo mennen nèg yo, lè nèg yo vini, yo mete nèg yo nan yon sitiyasyon kote yo tou itilize nèg yo. Non, gon bagay ki klè, se ke, oditè, gon bagay ki klè nan rekritman kolonbyen yo, te gen 2 nivo. Sa vle di ke ou gen CTU a ki te nan Florida, ki t ap travay avèk 4 konpayi kolonbyen pou fè rekritman an, men nan rekritman 26 kolonbyen yo, jan sanble, jan estrikti a te ye, gen ki te, kon m ta di w, de senp egzekitan ki la, k ap swiv lòd, men yo pa t konn sa yo rele gran foto a, men youn nan nèg ki te konnen anpil yo, se sa yo rele, se sa arete Jamayik la, Antonio Palacios Palacios, e nou wè gen gwo manèv ke oligak y ap fè pou l pa rantre an Ayiti. Wè nèg sa yo, se sa m vle fè w konprann nan, Louko Stanley. Genyen nan nèg yo ki okouran kou a, ki konn kou a. Men genyen nan nèg yo, se si ke ki pa t konn kou a. Ou wè nèg gen anpil ladan yo la ki nan zòn nan la, nèg yo konn panse ke yo vin travay kont gang, paske se metye yo sa. Men se pandan nèg yo la, yo genlè foure nèg yo nan sistèm nan san yo pa konnen. Donk, oligak ki t ap telegide nèg yo, se oligak ki t ap telegide nèg kolonbyen sa yo ki te fè yo rantre a, nan ki zòn ke yo ye nan Laboul la? Monchè, Stanley, m sot di w sa la talè a wi. Gen kèk bagay m konnen men m pa ka foure kò m paske se la m ap viv. M kwè w politisyen w ye, si m pale avè w, ou konprann mwen. Sa vle di, si ou fè politik, sa vle di fò w konprann mwen. Ou konprann sa m ap di w la? E egzakteman kote nèg sa yo santre, se egzakteman kote m di w la. Se la. Nan bò Babankou a ou di. Se la m ap viv. Non, pa bò Babankou, non, m ap pale w de kote m te kwaze yo, men bò Babankou, kote Jeanne Babankou a, se toujou nan menm blòk la. Ou konprann? Nan menm blòk la. Tande, tande, m ap di w, lanmò misye soti wo, menn. Lanmò misye, wè, ou sonje, wè tout nou mande, n ap mande jistis la, Stanley ou mèt al ekri l yon kote, menn. Misye, menm jan w wè Kennedy pa janm jwenn jistis, Jovenel p ap janm jwenn jistis. Bon, se la a, petèt mwen menm avè w nou diferan. M pa dekouraje nou non. M pa dekouraje nou non. M pa dekouraje pyès moun k ap mande jistis pou misye. Men, misye, se misye sèlman, si l te la, li t ap kanpe pou l di men kiyès ki fè l, men kiyès ki fè l. Oditè, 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 tann yon moman, oditè, oditè. Oditè. Tann, tann, tann. Son nèg zanmi m, zanmi m ke m byen avè yo nan Tomasen, mennen m, te konn mennen m al lakay misye chita n ap bay blag, m pa t janm konn si misye t asasen konsa. Chak sa, chak vandredi, samdi, misye, dimanch, chak samdi, dimanch, misye fè bouyon kabrit lakay li, tout zanmi, yon pakèt zanmi. De kiyès w ap pale la? Etsetera, patati patata. De kiyès w ap pale la? Alo, alo? Wi, de kiyès ou t ap pale la, moun ki fè bouyon lakay li a, ki asasen an? An palan de Alkonsa, a tout Jaki a. Sa se nèg m konnen byen wi, nèg sa yo menm. E pa nèg kòmsi kòm moun k ap pale m de yo non men. Se moun m konnen byen. Men sa vle di mwen menm m pa t janm konnen bagay la tankou se yon amalgam li ye. Ou konn dwa byen a moun nan lè w chita avè l, w ap pale avè l epi moun nan tout yon seri de bagay ou pa ka konprann, ou pa ka konnen yo. Oditè, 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 e Cyrus ap mande yon bagay. Oditè, Cyrus ap mande yon bagay la. Tande Cyrus. Cyrus ale non. Bon, tande non frè m. Monchè, mwen menm, gen, fò m di w ke mwen trè, trè, trè konsène pa sekirite temwen. Oubyen, sa vle di ke mwen konprann ke ou gen dwa gen de bagay ke w pa ka di, e yonn nan prensip yo toujou ba w nan ankèt, sètadi ke gen de lè fòk ou priyorize sekirite temwen an. Sètadi ke nou pa ta renmen, e lè w di sa, nou vrèman konsyan ke w gen dwa twouve w nan sitiyasyon difisil. Men, sa ke m ta renmen di w tou, moun mouri pou sa yo pa kò di. Yo tiye temwen pou yo pa pale, men yo pa tiye temwen lè yo fin pale. Sètadi ke lè ou gon gwo krim konsa ki fèt, e ke ou menm ou gen dè enfòmasyon, dè bagay konsa, si nèg yo konnen ke ou gen dè enfòmasyon, ou plis an danje ke si ou menm ou ale ou fè yon depozisyon fòmèl, swa ba jij enstriksyon an oubyen ou fè yon deklarasyon fòmèl, dè bagay konsa. Donk, mwen menm m panse ke, sa m ap di a, m pa di sèlman pou ou non, m di pou tout moun, tout moun k ap tande la, ki ta va gen dè enfòmasyon, paske ou menm ou gen dwa jis di de bagay ke w wè nan lari, ou pa te vrèman anndan selil la, ou gen dwa di de bagay konsa, m pa, ou konprann? Men, m di sa pou tout moun k ap koute m la nan Petyonvil, tout moun ki okouran de krim nan, de planifikasyon. Cyrus, pa pèdi sa w ap di a, Cyrus. E pa pèdi sa w ap di a. Si chèf sekirite Aristide lan te gentan pale, li te bay tout sa pou l te bay, yo pa t ap ka tiye l ankò. Evidaman. Depi w poko pale, ou vin plis an danje. Ou wè krim sa, ou wè krim sa, kontrèman a sa, tande zanmi, ou wè, kontrèman a sa w di la, ou di prezidan pa p jwenn jistis, mwen m panse se le kontrè. Paske si prezidan pa t ap jwenn jistis, nèg la pa ta mouri. Kòman, Dragon pa ta mouri. Nèg yo pa t ap touye Dragon. Si Dragon te gentan pale, li pa t ap mouri. Donk sa vle di ke bagay la ap gate nan men nèg yo. Tande, m ap ba w mosyon. M ap ba w mosyon, zanmi. Talè, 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 talè. Fòk, tande, ou se yon nèg ki entelijan. Yo di Dragon mouri. Yo montre nou mò a? Alo? On gwo kesyon. Enben, se sa m ap di w, Stanley. Se politik k ap fèt. Fò n serye, mesye. Yo di Dragon mouri. Sa on gwo kesyon. Ou gen rezon, wi, la. N ap tann kadav la. Se pa retire yo retire Dragon yo voye l kèk kote, non. Pase Dragon gen dwa konn twòp bagay tou pou yo retire l la, wi, menn. Pase lanmò Jovenel la se yon amalgam li ye, mesye. Oditè, ou kraze, oditè ou kraze bagay yo la wi aswè a. Sa vle di ke Dragon pa mouri tout bon, yo pran pòz li mouri epi yo voye l yon kote. Dragon gen dwa pa mouri, Stanley. Dragon gen dwa pa mouri, monchè. Dragon gen dwa konn twòp bagay kle, monchè. Y ap kenbe nèg, kenbe nèg, kenbe nèg, kenbe nèg. Lè yo gade yo wè Dragon gen dwa, yo gen dwa wè Dragon vin rive nan yon moman kote Dragon ka pale kounye a la, Dragon vin pa ka fè bak. Nèg yo retire Dragon. Sa w di la, monchè? Oh. Sa vle di, sa vle di, sa vle di kadav ke yo ban nou an, e pa kadav dragon tout bon, dragon vivan epi yo voye l yon lòt kote. Monchè, monchè, ou konn sa k pase, nèg isit menn jwe twòp trik pou mwen menn, nèg yo twò mafya menn. Gade Stanley, se yon grenn bagay li ye menn, ki ka sove peyi sa nan sa l ye la, nan tenten l pran la. Paske fò m di w byen, mwen menm tout epòk m te kòdonatè fwontalye Malpas, Depi lè m wè nèg yo te bloke prezidan sou afè Alsat la ki t ap soti Endonezi a. Mwen menm se mwen ki te kanpe an pèsòn a 4 è di maten lè prezidan an rele prezidan dominiken an pou pase Alsat yo pou li a, tanpri fè yon men leve pou li. Prezidan dominiken an di m ap kite yo pase pou ou, m ap voye Alsat la ba ou men aranje afè w avèk Ayisyen parèy ou. Li p ap ka kontinye. Mwen menm ki kanpe a 4 è di maten avèk Sen Lik sa a nan Kwadèboukè ki te kòdonatè, ki te kòdonatè. Stanley. E, oditè, tann yon segonn. Oditè, kote w ye ou menm? Alo? E, oditè, e, rele m nan, kote w ye la ou menm? Mèt pale. Kote w ye, kote w ye? North Carolina m di w. E ka North Carolina, rele m nan 5 minit. Paske fò nou tande moun Pòtoprens lan. Paske gon seri de detay k ap tonbe la, ki bon pou peyi a konnen. Paske si Gilbert Dragon pa mouri tout bon, se yon teyat ke nèg yo jwe. E ke Gilbert Dragon pa mouri tout bon, sa n ap tann li. E fèmen pou mwen North Carolina, w a rele nan 5 minit. Rele nan 5 minit. Fèmen pou mwen North Carolina, tanpri. Tande m, tande m, tande m, tande m yon moman. Ou gen twòp, ou gen twòp, non, Stanley. Mete m en hold. Rele m nan 5 minit North Carolina, ok? Mete m sou hold, mete m sou hold. Non, yo pa ka mete w sou hold. Rele m nan 5 minit, rele m nan 5 minit. Oditè. Wè, monchè, eskize mwen, m pa konnen, m wè kominikasyon. Non, pa gen pwoblèm, n ap koute w, n ap koute w. Wi, wi. Ou la, ou la, wi, Stanley, mèt kontinye lage pou ou. Ou wè n ap tande w. N ap tande w. Ok, paske mwen menm jodi a fò m lage pou ou, paske mwen menm se nan sèvis teknik ankèt ke m te ye anndan ministè enteryè. Se pandan Jovenel, pandan Jovenel ba yo vin panche a epi mwen menm m koule m di bon mwen menm m p ap foure men m, m p ap travay nan sistèm sa ankò. Ou konn depi kilè m wè prezidan an, prezidan an pa gen kanson nan tay li? Depi lè nèg yo te bloke misye nan Alsat la k ap soti Endonezi a. Yo prezidan fin fè, gouvènman fin voye chèk la ale, yo fè retounen chèk la bay leta ayisyen. Yo di yo p ap vann ay leta ayisyen asfat la. Alòske kote nèg yo achte asfat, se la nèg yo konn achte asfat. Nèg isit, nèg prive sa yo, ki ret nan antouraj mwen la. Lè w pran lafanmi Vòb, ou pran nèg Pacha Vòb yo, nèg sa yo, se yo menm. Te m di w, konplo a soti lwen. Depi lè m wè Jovenel pa t arete nèg sa yo. Li pa t stope yon pakèt ladan yo, monchè m p ap ba w manti, m te gentan di, a, m di mesye, m chita nan ministè enteryè, m di mesye, konn sa pase, wè prezidan sa a, l ap pran yon move koulwa. Koulwa a l ap pran, l pa gen kanson nan tay li ase pou l pran chemen sa a. 4 la ap fini mal. Mwen menm an pèsòn, wè m chwazi deklare l la menm. Mwen avèk ansyen DG Fednel Monchéry, nou nan yon machin, nou prale Plato Santral. Mwen di misye Fednel di m kèt. M di Fednel sa w panse de prezidan sa? Avan misye mouri la wi, dènyèman la wi, bagay ki pa gon mwa non. Epi Fednel di m, monchè Princeton m ap di w yon ti pawòl. Ou wè prezidan wout l ap pran la, misye ka mouri. M pa konn si se yon presantiman misye te gen, à vrai dire. M di misye, monchè, jan m wè misye ap file la vre, misye ka mouri vre. Lè sa a, misye pa direktè jeneral ankò. M pa konn si w konprann. Misye di paske wout l ap pran la a, se yon wout dèyè do misye manke asire. E kiyès ki Fednel, patwon? Fednel, Fednel se li menm ki kòdonatè jeneral, se li ki fondatè Repons Peyizan ki te mete Tèt Kale wi. Si w wè misye ka di w sa, sèke l gen dwa gen yon sipsyon. M pa konn si w konprann. Kounye a la, lè misye fin di m sa, m di monchè sa w di a, direktè gen dwa, monchè m wè l tou wi. Monchè choy di choy fèt, bagay la pa pran yon mwa menn, y asasine misye vre wi menn. Prezidan te tèlman konnen yo t ap asasinen l, prezidan fè plis ke 24 jou lakay li, li pa janm sòti non mesye. Poukisa Jovenel pa t janm devwale tout bagay sa yo? Jovenel konnen nèg yo te bezwen asasinen l. Poukisa l pa t pran, li pa t pran sòti menm jan l konn voye kòtèj la ale, yo konnen l nan kòtèj la alòske l pa ladann nan l ret lakay li a. Poukisa l pa t annik leve menm jan Michele Matala t ap pran machin pou l t al lage Sonson La Familia nan Kwadèboukè pou kont li te pran machin li te sòti, li te brase tout Petyonvil la tèt anba. Lè l t al lage l nan prizon Kwadèboukè li te monte avè l, li te monte avè l lakay li. Desann lakay li avè l l al pran l nan prizon an alepòk. Poukisa prezidan pa t annik pran machin tou? Li pran madanm ni ak pitit li. Moun yo pa t ap menm konnen menm si e prezidan k sòti. Li pran machin anndan l sòti menm jan Mateli te fè l la, l al lakay li Pòdepè. Lè l te rive Pòdepè kounye a la, li t ap fè, li t ap pran nèg pou l pran mete nan do l, kanpe alepòk, li pa t ap menm bezwen kache kò l anba vant nèg yo la ankò. Ou pa wè sa Aristide fè zanmi m? Aristide, lè Aristide prezidan, Aristide, Aristide prezidan, ou pa wè se anba vant pèp li l rete? Lè w konnen ou pral atake yon nèg, ou pa ka rete anba vant li ankò w ap viv. Epi se menm nèg yo ankò, Leona k ap ba nèg la kay pou l rete ankò, mesye. Ann serye. M ka konprann yon nèg w ap defann, w ap mande jistis pou Jovenel. Mwen menm tou m ta renmen wè jistis pou Jovenel. Men menm nèg ki asasinen l yo, se menm nèg sa yo k la opouvwa ankò, men. Se menm nèg yo k chèf, men. Fò n bay bagay la jan l ye a, mesye. Antouka, oditè nou remèsye w anpil. E si w gon bagay w ap mande oubyen. Bon, mwen m panse ke entèvansyon misye a ranfòse konviksyon nou pou nou batay. Se yon kansè, se yon kansè, fò nou retire kansè. Sètadi ke sa misye di la a. Koupe, koupe l nèt. Si kansè a nan pye a, li koupe pye a menm. Se sa, se yon kansè ye, fò nou goumen kont li. Mesye. E bon m ba w, bon m ba w, bon m ba w. Ou wè avan yè m te pale avè nou, petèt nou pa t konprann sa m te di nou an. Sistèm sa a n ap pale de Petyonvil la, li pa anpil. Se de twa nèg li ye. Men tout nèg yo kone, tout de twa nèg sa yo konekte. Youn tande lòt. Epi tout desizyon peyi ap pran, tout se toujou nan alkòl, nan tafya yo pran l. Sa vle di desizyon yo pa janm tèt dwat vre. Se pandan nèg la ap bwè tafya epi w tande nèg la di w, wa, ou menm demen maten w minis ou menm, demen maten w direktè jeneral. Nan gouvènman k pral monte a ou menm ou minis. Pou dan griyen konsa. Men yon peyi pa ka konstwi konsa mesye. Où sont les intellectuels? Où sont les hommes conséquents? Mwen m pa janm bliye bagay sa, m fè yon foto avèk Milan Maniga anndan pandan m Laplèn epi m ale nan yon reyinyon lakay li. M fè yon foto avèk Milan Maniga. M annik lage l sou gwoup leta bay enteryè. Tout moun rele anmwe, etsetera, sa w voye la bay etsetera, etsetera. M di atansyon, se paske nou pa konn konsekans tèt nou. Paske yon entèlektyèl konsa, yon sèvo konsa nan yon peyi, nou menm nou pa chache eksplwate l, se paske nou pa konn kote nou vle ale. Moun sa yo se modèl yo ye, nou ta sipoze sèvi avè yo. Si nou pa mete yo nan pouvwa, nou ta sipoze sèvi avè yo kòm manm saj. Non, men li menm li pèdi wout li depi kèk jou. Antouka, oditè, e. Nou ale rete sou sa, m panse ke sa misye di a fondamantal. E monchè nou salye w, m byen kontan ke jodi a ou rele ankò. La a nou vin konprann ke ou menm ou fè pati, ou fè pati de milat ki prè pou kontribye a batay kont monopòl e kont, pou transfòme peyi a. An palan de milat yo, men sa, men m pral fè yon bagay la, trè souvan m tande n ap di nan emisyon an tou. Paske lè nou pale de milat, milat Petyonvil, milat Petyonvil, wè m refè entèvansyon sa ankò. Paske lame endijèn nan te gen milat, te gen tout nasyon ladan l. Paske Ayiti pa sèlman pou lè nwa. Paske gran paran m te goumen tou pou peyi a. Sa vle di. Men wi, men gen milat, gen milat aryere. Nèg sa w ap di a se milat aryere yo ye. Ey, pandan m ap di w sa tou, avan m ale la, ban m di nou dènye bagay. Lè pou Jovenel te pran pouvwa a la tou, moun k ap pale avè w la, se te mwen menm avèk yon lòt zanmi ki rele Yonèl Nicolas nan Tomasen 48, ki te bay Jovenel Petyonvil wi, tout Petyonvil wi, nan kanpay li wi. E tout foto nou la nou fè avèk ni Jovenel, ni ansyen DG a tou. Sa vle di wi, ou son milat ki angaje pou chanjman. Nou monchè nou byen kontan sa. Paske li te gon bèl pwogram, men yo pat, nèg yo pat, antouraj li pat janm ba l posiblite pou l ateri, misye pat met kanson l nan Nèg akayik yo, aryere yo. Se pa vre n ap goumen kont aryere yo. Menm nèg sa yo te dwe arete Martelly depi lè l prezidan. Ou konprann kounye a? N ap goumen kont aryere yo. Pa bezwen okipe w. N ap goumen kont aryere yo. Nou tout byenveni nan batay la. Non, li serye, mesye. Mate, tande, Jovenel, si Jovenel te vle pase 5 an l lan byen, premye sa l te dwe fè yon ti tan tou piti aprè, arete Martelly. Li te konnen Martelly pa bon, pa bon moun. Arete Martelly paske madan Martelly t al imilye Martine Moïse anndan palè nasyonal nan yon reyinyon. Li tèlman prezidan te lòt bò, poutèt y ap di y ap chanje sesi, y ap chanje sela. Mwen menm a de tout a zye pa m, m te nan reyinyon an. Li di konsa, li di o, nou konn valè kout bal Martelly pran nan estrè figi w nan bounda l pou l te gen pouvwa sa a. M tande tout lajounen n ap revoke minis, n ap revoke direktè jeneral. O kòm prezidan an pa isi, kan l vini, l ap konn sa l ap fè. Lè prezidan an vini, l te envite tout nèg sa yo bò lanmè a. Nan kay li gen bò lanmè a. Lè nèg yo fin reyini a prezidan, yo fin bwè diven, pandan y ap bwè diven an, epi Martelly te tou pare pou nèg yo, li di, mesye talè, m tande nou di n ap chanje sesi, n ap chanje sela, etsetera, patata. Li di, e kiyès nou ye? Byen ke m p ap site non nèg li te di yo la, non, pa pase, m konnen bagay la kòman l ye. Epi, lè l di entèl, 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 Martelly di talè, mesye, se yon djòb n ap fè oubyen kòman se nou k ap dirije m nan pouvwa pa m nan la ke m goumen pou li a? Li di, mesye, ba nou yon djòb, fè djòb la tande menn. Epi pou wè madan Martelly kap di oh sa n konn sa yo te konn nan pouvwa. Yo te andeyò, yo pat fout konn anyen nan pouvwa, yo vin avè yo kounya la, yo antre nan pouvwa, yo konprann pouvwa a, se pouvwa papa yo a manman yo te goumen pou yo. E depi lè yap imilye ni madanm prezidan a tout prezidan. Prezidan pat janm met kanson l nan tay li non menn. Prezidan pat janm kanpe pou l te konbat sistèm sistèm pwazon ki te nan antouraj li a non menn. Se antouraj prezidan k manje prezidan ankò mesye. Ah, yo te konn imilye Martine. Oh, yo imilye Martine anpil monchè. Se te yon nan fanm. W ap wè l men jiska mentnan lè w wè l nan diskou l l ap di w konsa, tèt kana pa t konn monte tab. Se tout bagay sa yo wi madanm nan te konn ap andire. Madanm nan pa t janm moun non devan madanm lòt nèg la frè m wi. Depi devan lòt moun yo. Jovenel tou, tout sa yo y ap deside, se yo ki te konn deside pou Jovenel. Jovenel pa t janm gen moun nan gouvènman an non menn. Se sa k fè m te di w Jovenel kreten anpil paske Jovenel pa t gen bon, pa t gen bon, pa t gen bon de, pa t gen bon, bon do, bon ban dèyè l pa t bon, pa t pou li. Kòman l fè t ap pran tout desizyon sa yo? Jovenel t ap toujou mouri patwon. Li te dwe chanje moun dèyè yo. Li te dwe chanje moun ki dèyè do l yo anvan. Alèz monchè, misye te sipoze voye nèg al pran fòmasyon, voye yon, voye nenpòt 5000 nèg al pran fòmasyon nan yon lòt peyi, pa an Ekwatè la, nan divès lòt peyi, epi aprè sa fè nèg yo rantre, chanje tout, tout batan krank nan do l yo, remèt Martelly tout, tout derechanj li yo. E Martelly ki te ba yo tout derechanj yo ki te nan do l yo. Monchè 4 mwen li bay deson, l pral koupe, monchè m byen kontan, yon lòt fwa ma fè yon entèvansyon ankò nan emisyon an. Dakò, mèsi, babay. Ok frè m, kenbe la. Ok, nou remèsye oditè, lòt oditè yo. Mèsi pou kouraj ou, nou salye kouraj ou. Nou gen yon 3 minit n ap pase anvan n ale, donk lòt oditè yo n ap koute yo. Tande, tande, n ap oblije pran lòt oditè yo, n ap pran plis ke 3 minit. Fò nou tande lòt oditè yo. Enben, oditè kote w ye? Kanada. Oh, Kanada, bonsoir.